Gade, nan tan nou ye kounye a, se pa yon tan ke moun sipoze chita, gade, danse, manje, bwè, marye, selebre. Tan sa nou ye a, nou sipoze reflechi. Reflechi pou nou konnen. Gade, depi nan 2000, li fè 228 an depi ke Ayiti gen liberasyon anba Desalin avèk Toussaint Louverture. Prezidan yo pa fè anyen pou nou. Ameriken yo epi lòt Nasyonzini yo, anyen yo pa fè pou nou. Aktyèlman, lè yo fè katastwofi, yo fè moun ba yo lajan, lòt peyi ba yo lajan, yo pran lajan sa yo pou yo, yo pa benefisye peyi a. Sa se yon lòt istwa separe. Prezidan pa fè anyen pou nou, lòt peyi pa ka fè anyen pou nou, vodou pa ka fè anyen pou nou, relijyon pa ka fè anyen pou nou. Pwoblèm Ayiti genyen, se pa yon pwoblèm ekonomikal li ye, se pa yon pwoblèm fizikal li ye, se yon pwoblèm espirityèl li ye. Paske Ayiti te fè yon kontra. Ayiti vire figi l devan kontra sa, li pa vle retounen. Tout bagay gen yon kòmansman, se sa fè m pral pale avèk nou de kòmansman avan ke nou pati lwen. Paske Ayiti nan Labib lan. Men pastè ou an pap di w sa. Ayiti nan Labib lan, non sèlman nan Labib lan, Ayiti fè yon gwo pozisyon nan Labib lan. Men kòm m deja di nou tout bagay gen yon kòmansman, nasyon Ayiti an, li pa konnen kòmansman l. Paske kòmansman Ayiti konnen an, se kòmansman ki te fini avèk esklavaj. Men se pa kòmansman ayisyen an sa ye vrèman. E mwen menm, m pral ban nou anpil enfòmasyon, m pral fè nou panse, epi tou m pral ede nou pou nou konprann ki pozisyon nou nan Labib lan. Bib lan di moun ki gen zòrèy l ap tande, moun ki pa gen zòrèy li p ap tande. Eben nou pral kòmanse, paske tout bagay gen kòmansman vrèman, an nou kòmanse nan Jenesis chapit 1, 26. Bondye di nou, an nou fè gason. An nou fè gason nan imaj nou. Aprè, se pa nan premye kòmansman l te fè sa non, li te fè l aprè 6 jou. Aprè 6 jou l fin fè tè a separe de latè a, li di, e gade non, an nou fè gason nan imaj nou. Bon, si li di an nou, an nou analize kisa nou an ye. Kisa nou an ye? An nou, let us, an nou fè gason. An nou fè lòm nan imaj nou. Sa vle di la, se Bondye li sèl li, Yahawah, sa se non ebre li, Yahawashai, non pitit gason li an, sa nou rele Jezikri an, paske pa t gen J nan alfabèt ebre an. Anj li yo, yo tout ansanm, yo dakò, yo di an nou, let us make man, an nou fè gason nan imaj nou. Bon, tout gwoup sa la, Bondye kreyatè an de linivè e latè e tout sa nou ka wè anba zye nou, pitit li an, Yahawashai, anj li yo, yo tout ansanm deside pou yo fè lòm, men yo di lòm sa ap sanble avèk imaj yo. Sa vle di la, si lòm ap sanble avèk imaj yo, nou ka gade lòm pou nou ka wè ki jan de imaj Bondye genyen. An nou gade definisyon imaj. Definisyon imaj, li se yon bagay ki fizikal, ki sanble avèk yon lòt bagay. Se sa diksyonè ban nou. Li di, definisyon imaj tou, se tankou se yon fotograf, oubyen yon bagay ki pentire, oubyen yon sculpture. Sa vle di la, si ke Bondye fè lòm nan imaj li, e imaj li sanble avèk Bondye, imaj li fè tankou se yon fotograf, oubyen yon bagay ki pentire, ki yon sculpture, si lòm sanble jan li ye jodi an, sa se reprezantan de Bondye tou. Epi tou, sa bay Bondye yon fòm fizikal, non sèlman yon fòm espirityèl, men osi yon fòm fizikal. Èske w dakò avèk sa? An nou avanse. Bon, nou gade nan Oze a, li di konsa ke moun mwen yo, yo detwi paske yo pa gen konesans. Yo pa gen, m ap li li, m ap gade anglè a, nou menm nou ka li kreyòl lan. Sa se kreyòl lan, nou ka li kreyòl lan si nou vle. Mwen menm m ap fokis nan anglè a paske gen defwa translasyon an pa bon. Mwen menm, bib m itilize an, se yon bib ki prente nan 1600 yo, 1600, m panse se 1611 nan li ye, paske se bib sa ke katolik yo te prente byen lontan, se li ki te premye prente, pa byen lontan, men li ki te premye prente, King James Version nan. Epi tou, yo retire, yo vin retire anpil nan book yo, nan liv yo. Yo ban nou sèlman 66, mwen menm, mwen m ale nan orijinal lan ki gen plis ke 68, m kwè li gen 83 konsa, m si. M ka gade. Men m kwè se 4, m ap gade nan telefòn mwen pandan m ap pale avèk nou, paske m si se 83 liv li genyen. Mwen se Bib sa mwen itilize. Epi tou fò nou sonje lè nou te nan esklavaj, yo pa t vle kite pou nou li, pou nou ekri, pou nou pale langaj nou. Nou pa janm mande poukisa. Nèg yo di konsa, lènmi nou yo di konsa, si ke ou bezwen kache yon bagay, ou pa vle moun nwa a wè kisa li ye, mete l nan yon liv. Epi gade kòman sistèm Ayiti a ye. Ki moun k ap moutre w li? Ki moun k ap moutre pitit ou li? Se pa moun ki te mete w nan esklavaj yo k ap moutre w li, k ap bay pitit ou edikasyon? E a moun sa yo ou fye de tout bagay, pou ede w, pou ba w manje? Si w pa fye yo, ou fye prezidan. Si w pa fye prezidan, ou pale de Desalin, ou pale de vodou, bagay sa yo. Se sa yo ou fye wi. Men ou pa fye sa w sipoze fye an. Pase Bib lan di se yon sanwont ou ye. Se yon stiff neck ou ye. Sa vle di kou w li rèd, li rèd, li pa vle tande, li pa vle vire goch, li pa vle vire dwat, paske w gen yon kou rèd. M ap chache vès sa pou lè m pandan se tan. Bon gade li di vrèman vre, moun mwen yo, y ap detwi paske yo pa gen konesans, paske yo rejete konesans, m ap rejete yo tou. Li di ou te kon, se prèt mwen ou te ye wi, men ou pa prèt mwen ankò paske ou bliye lalwa m te ba ou yo. Mo sa li vle di lalwa. Ou tande kòmandman Moyiz yo. Ou gen nan nou k pral di yo Moyiz, Moyiz se ki moun, se an gras ou ye. Gras, gade non. Tout Bib lan se kòmandman yo wi. Tout Bib lan se de kòmandman yo pale wi. Tout moun k ap sove yo, se moun ki kenbe kòmandman yo wi. Ou panse moun ki manje kochon yo pral sove? Moun ki fè bòkò yo pral sove? Non. Moun ki kenbe kòmandman yo ki pral sove. E nan lòt leson yo, sa se premye leson m pral ban nou, nan lòt leson yo m pral moutre w tout prèv sa yo nan Bib lan. Epi tou m pral moutre w prèv nan Bib, nan istwa, historical prèv, sa vle di la prèv ki soti nan istwa, anpil nan yo se nèg blanch ki ekri yo, epi tou ki soti nan archaeologist, archaeology sa vle di se yo etidye latè, yo dig pou yo chache materyèl ki soti anba latè, ki ansyen, epi yo mete yo nan museum, yo ekri de yo. So m pral ban nou anpil, anpil bagay ki pou fè nou panse, pou nou konnen kijan n ap kontinye nan fiti an. Paske si nou kontinye jan nou ye an, nou p ap sove. E Bondye pral fòse nou pou nou chache figi li ankò. Menm l ap voye mesaj ban nou pou nou chache figi l, nou pa vle chache figi l. Nou pito chita la manje kribich, manje kochon, manje bagay sal sa yo. Kochon se blanch ki te, moun ki te blanch yo ki te mennen yo nan Ayiti. Ayiti pa t gen kochon non. Kote w soti yo pa t konn manje kochon. Nan tanp Bondye pa t gen kochon. Bagay sa se yon bagay ki sal li ye. Menm, kòman di sa, menm demon Jezikri te voye sou bagay sa, ou konnen l kòm Jezikri, men m konnen l kòm Yahawashi, paske se non ebre li. So, m ap di Jezikri, men sa se pou kontèks sèlman. Mwen, pou mwen, se Yahawashi mwen rele l. Ebyen, Bondye di, menm jan ou pa prèt li ankò, paske ou pa vle koute lalwa yo, ou pa vle fè kòmandman yo. Kòmandman yo fasil, wi. E m pral moutre w sa. Ou pa vle koute yo, l ap bliye pitit ou yo tou. Se pa fwa Ayiti nan mizè konsa, li pa janm ka leve. Ou p ap janm leve. Si w pa chanje tèt ou, ou p ap janm leve. An nou kontinye. Bon, lontan, lontan, latè a te rele Panjia. Panjia, sa vle di, tè a te fòme yon sèl land, yon sèl mass land. Bon, gade Etazini, men kote Etazini ye. Nou tande m? Men isi, tout sa la, se Afrik. Tout sa w wè la, Angola, Congo, Ethiopia, Iberia, Sudan, Naija. Gade, èske w te konnen yon kote ki te rele Naija? Naija, sa vle di nigger. Se konsa yo konn rele Afriken Ameriken, wi, nigger. Men ou wè, gon peyi ki rele nigger. Ou tande sa? Sa se an Afrik li ye. Sa se tout sa, se kontinan Afrik lan li ye. Sa se South America kontinan, North America kontinan. Tout sa yo la. Bò isi, se Ewòp. Ewòp tèlman piti. On piti, piti, piti Ewòp ye. Bon, men sa m pral di w, Ayiti, istwa li pa t soti ann Ayiti. Men kote Ayiti ye konsa. Sa vle di la, lè peyi a te ansanm, Ayiti se ann Afrik li te ye, kontinan li an te ye. Pase si se la ke nou wè separasyon an fè, ou wè kote separasyon an fè? La a, sa se tep Florida wi la. Si se la separasyon an fè, sa vle di la Ayiti te konsidere l tankou se ann Afrik li ye. Ou wè sa? Ou te ka mache sot Ayiti pou ale nan Ivory Coast, ou wè la, pou ale nan peyi sa, m pa ka tèlman wè non li, sanble se Gini, m pa ka wè non li non. Epi tou pou ale Mali, ou te ka mache soti nan Florid pou ale Mali, pou ale ann Afrik. Avan tè a te separe. Se la l te separe, separasyon an te fè nan yon pwosès ki rele plate tectonic. Sa vle di la lè plat la ki anba tè an t ap separe, li separe li, li vin kreye, ou te ka wè ke li bay yon espas ke lanmè a ka rantre. Men avan sa, ou wè l te kole. Ou wè Afrik, li te kole. Li tout te kole ansanm. Bon, kenbe sa nan tèt ou, pase sa, se li ki ka di w. Pase ou menm, e pa isi, e pa la istwa w te kòmanse. Istwa w te kòmanse byen lwen. Nan Bib lan, li moutre nou istwa Ayiti, Ayiti te kòmanse jis Izrayèl, kote sa w wè la a, Jordan River an la. Izrayèl lan la, lè ke Moyiz te bay pitit Bondye yo istwa, kòmandman pou yo kòmande, pou yo koute, yo pa vle koute kòmandman yo. Yo pa vle koute kòmandman yo pandan yo te isi. Bondye di konsa, m pral voye w nan ships. M pral pran w, m pral voye w nan esklav. Deuteronomy, sa se Detewonomi chapit 28, vèsè 30, vèsè 68. 28, 68. Deuteronomy 28, 68. Bondye di, m pral voye w, si w pa kenbe kòmandman yo, m pral voye w nan Ejip ankò. Sa vle di sa aprè Moyiz, wi. Sa e Moyiz k ap pale la, li di, m pral voye nou nan Ejip ankò, wi. Sa vle di Moyiz te gentan fin retire yo nan premye Ejip lan, wi. Moyiz te gentan fin retire yo isi, oke, mennen yo nan lann Jòden nan. Men gen anpil nan yo ki te mouri paske yo pa t vle, yo t ap pale, ap bay pwoblèm, ap bay Bondye pwoblèm. Bondye di konsa, oke, m ap ba w vyann, m ap touye w pandan vyann nan nan bouch ou. Kounye a, Bondye voye yo nan Ejip ankò. Ejip lan se yon bagay ki espirityèl li ye, sa vle di li vle di bandaj. Bandaj lan, sa vle di se yon bagay, depi w al ladan, se yon bagay, se mizè w pral pase. Se pou l korije w. Sa fè Jezi t al kache ladan, oke. Epi tou, Moyiz te soti ladan avan Bondye te ka itilize l. Jozèf t al kache ladan. Pitit Bondye yo, premye Ebre yo te al ladan pou yo al nan fè esklav. Se sa, Ejip la se yon bagay espesyal li ye, espirityèl li ye. M ka montre nou sa nan lòt leson yo. Bon, vrèman vre, pandan ke yo pa koute Bondye, Bondye voye yo, pran yo, yo vann yo, yo kòmanse soti nan mòn nan, pandan ke Women yo konkè yo, sa vle di la te gen yon lagè antre Women yo avèk Izrayèl yo, kounye a, yo soti, yo kouri, yo ale nan mòn Afrika yo. Yo soti isi, yo kòmanse kouri, yo scatter, yo vire isi, yo vire lòt bò, gen nan yo k ale isi, k ale isi, Naija, y ale Mali, y ale Nigeria, y ale Chad, y ale Congo, bagay sa yo, yo tout, yo scattered, menm jan Bib lan di yo t ap, kòman, m pa konn mo a an kreyòl non, yo t ap ale nan lòt diferan direksyon. Gen anpil nan yo tou ki t ale nan Spain, ki te ale nan Spain, ki te kòmanse devlope Spain, ki moutre moun ewopeyen yo kòman pou yo benyen, Paske King Henry, nan, m kwè se premye a, li pa t janm konn benyen. Yo panse ke si yo te benyen, yo t ap mouri. Kounye a la, se nèg sa yo, nèg ebre sa yo ki te kòmanse moutre yo kòman pou yo benyen. Ok? Kounye a, pandan yo rive nan Spain, yo fè yon pil gwo travay, yo fè, yo bati Ewòp. M pral moutre nou sa yo nan lòt leson yo tou. E jodi a, sa yon introduction sa, leson sa ye. Apre sa, m pral moutre nou prèv bagay sa yo m ap pale a. So, vrèman vre, pandan yo nan Spain, yo fè anpil bagay, yo fè anpil mèvèy, building, construction, menm jan ke w wè kapital Ayiti an, nan ki Sitadèl lan, gen anpil nan yo ki fè bagay bèl konsa. Ok? So, pandan se tan, lè yo rive la, nan, yo fè, yo rive la nan 711, ane 711, pandan ke ane 711, yo fè pou prèske 8 an, 800 ane, y ap dirije peyi sa yo, y ap moutre moun blanch yo kòman pou yo sivilize yo, kòman pou yo benyen, kòman pou yo netwaye kò yo, kòman pou yo fè manje, bagay sa yo, tout bagay sa yo. Apre sa, yo vin pèdi, nèg sa yo kòmanse melanje avèk fanm blanch yo, yo chanje Itali. Itali, ou wè, se yon kote ki te blond, blan, cheve blan, cheve blan, je ble, e lè nèg yo kòm nèg nwa yo kòmanse fè relasyon avèk dam yo, yo vin fè moun yo vin gen po, cheve nwa, je mawon, paske yo rele moun sa yo Sisilyen. Anyway, m pa vle fè anpil tan de sa, se entwodiksyon li ye, men Ayisyen yo, m pral moutre nou prèv ke se de Ayisyen m ap pale nan tout bagay sa yo la. So, se konsa nou wè ke tè a te youn, apre sa, li vin separe de plat tektonik. An nou avanse. Nou te vrèman vre t ap pale de Genesis, Jenès, chapit 1, 26, nou t ap pale de Bondye. Men nou pa sonje Bondye te di nou Adam se nan tè a l te soti? Adam se avèk soil Bondye te fè l. Si se avèk tè a Adam te fèt, ki youn nan nèg sa yo ki reprezante li soti nan tè? Èske sa a sanble li soti nan tè, oubyen sa a sanble li soti nan tè? Paske Bondye, nèg lan l te fè a, Adam nan, premye nonm sa a, se lapli li te voye sou tè a. Li te voye yon mis sou tè a ki fè yon ti lapli, li pran tè a, li fè nèg la. Ki youn nan yo ou wè ki sanble ak Bondye? Ki youn nan yo ki imaj Bondye pou ou? Non, ki imaj Bondye? Wi, vrèman vre, ki imaj Bondye? Paske lòm se nan imaj Bondye l fèt. Sa vle di la, si nou jwenn imaj lòm, nou jwenn imaj Bondye. Paske m te gentan esplike w sa. M te di w ke imaj lan, li definisyon li, se yon bagay ki sanble avèk yon lòt, fizikalman. Ok? Bon. Si ou pa, si kesyon t poze w sa, ki youn nan yo ki sanble ak Bondye, ou panse se nèg blanch ki te chita nan jaden an. Ban m montre w kèk bagay. Ban m montre w koulè moun Bib yo. Ok? M pral montre w kòman ke Jezi epi tout Bondye ka sanble. Paske si nou wè Jezi, nou wè Bondye tou. Lamantasyon, chapit 5, m vle pou sispann prezantasyon sa, pou li tout sa yo la. Sa e Lamantasyon, chapit 5, 10, Jòb 30, 30, Jeremiah 14, 2, Song of Solomon, Song of Solomon, m pa konn, Sòm Salomon, kòman? Sòm Salomon, chapit 1, vèsè 5, Jeremiah 8, 21, Revelasyon 1, 14, o, sa se Apokalips, chapit 1, vèsè 14. M ta renmen pou pran tan pou li yo. Pase tout sa yo, nan Bib m li an, nan Bib King James lan, se an anglè li ye, se, li di, nèg sa yo, tout moun Bib yo se nwa, tout vès sa yo di se moun nwa yo ye. Lamantasyon di konsa ke, my skin is black like an oven. Sa vle di, po kò mwen, li nwè tankou se yon oven. Oven nan se la nou konn ap fè chabon, nou konn ap fè manje yo. Se sa li di w nan Lamantasyon. Po sou li an, li nwè tankou se yon tè, tankou se yon oven, tankou se chabon. Ou tande m? Epi Jòb 30, 30 lan, li di konsa, my skin is black upon me. My skin. Tankou li di po mwen, li nwa sou mwen. Ou wè sa? Po mwen nwa sou mwen. Se sa li di. Jeremiah 14, paske li di Jida, Jida, li gen tris sou li. Tout gate yo, Yo tris tou paske tèlman Jida gen tris, menm gate yo gen tris. Paske nou konnen, gade, Izrayèl gen 12, Jakòb te gen 12 pitit. Chak fwa w tande n ap pale de Izrayèl, sa vle di n ap pale de 12 pitit Jakòb yo. Gen 12 pitit ki soti nan Jakòb, chak yo, yo chak gen yon gate. Yo chak gen yon, m pa konn kòman m di gate an kreyòl non. Yo chak gen yon poto. Yo chak gen yon poto, epi lè pou yo rantre nan poto an, sa ki kenbe kòmandman yo, yo chak gen yon anj ki pral kanpe de chak poto pou chak pitit Jakòb yo. Chak pitit Jakòb yo, Bondye pral pran 12,000 nan yo, gason nan yo, that's the 144,000, 144, paske 12 miltipliye pa 12 fò 144. M ap pale anpil wi, m pa konnen si n ap konprann, men m konnen ke si nou gen lespri an, n ap konprann. Sa vle di 144 lan, se sa pale nan Apokalips, ke Bondye pral chwazi 12 pitit, epi sa tou, rès Izrayèl yo, se youn edmi pral sove, youn twa pral mouri. M pa konn kòman m di sa, 33% pral mouri, epi tou, rès yo pral sove, epi e pli de sa, pral gen 12 gason nan chak trib yo. Sa vle di 12 miltipliye pa 12 fè 144. Bondye pral, Jezi pral ba yo super power. Tankou jan w wè Superman movie sa yo, Black Panther movie sa yo, Transformer movie sa yo, tout gwo movie sa yo ke y ap vole sou wòl, yo pa ka pran boulèt, sa se sa power sa yo Jezi pral ba yo. So Bib la pale nèg sa yo se nèg nwè yo ye. E nou wè, m te montre nou deja ke Izrayèl se an Afrik li ye. Izrayèl se an Afrik li ye. Tè a, se yon tè nwè li ye. Bondye di se nan imaj li li fè lòm. Lòm soti nan tè a, sa vle di nèg yo se nèg nwè yo ye. Tout sa yo lè w ka li yo, lè w gen chans. M pa vle fè videyo a long, ban nou kontinye. Vrèman vre, ki youn nan yo wè sanble avèk Adam? Èske sa a sanble avèk Adam? Figi li, po li, èske li nwè tankou chabon? Li sanble avèk tè a. Èske li sanble avèk tè a? Gade cheve l pou w wè. Cheve l, yo kouri, yo mou, yo kouri, yo pa gen lavi sou yo, yo kouri, y ap grandi atè, nan direksyon de tè a. Cheve misye gen anpil fòs ladan, tèlman gen fòs, li defy the law of gravity. His hair defies the law of gravity. M pa konn kòman m di sa an kreyòl, si w gon moun ki pale anglè bò kote w, mande sa gravity an vle di. Sa di la, m di w cheve l tèlman gen fòs ladan, li kanpe, anyen pa ka souke l. Menm van pa ka souke cheve sa, tèlman l gen fòs nan cheve li. Cheve li kanpe rèk dirèkteman nan syèl lan, tankou s on antèna li ye pou l pale avèk Bondye. So, ki youn nan yo ou panse ki sanble Jezi? Ki youn nan yo ou panse ki ta sanble avèk Bondye, ki fè nan imaj Bondye? Nan sa m di w yo, nan sa m di w yo, panse de sa. Youn grandi tankou dirèkteman sou syèl lan, cheve sa a, cheve mouton sa a. Youn grandi dirèkteman sou tè a, cheve ki pa gen fòs ladan, ke van ka fè l voye nenpòt direksyon. Men sa, van pa ka, menm van pa ka souke l, paske li defy the law of gravity, li kanpe dwat dirèkteman. An nou kontinye, paske m pa vle pran sa a anpil tan. Bon, li di, I laid upon the book of the law wherein the heathen had sought to paint the likeness of their image. Bondye di konsa ke, m ekri nan liv lalwa, kote moun ki pa moun mwen yo, yo pran plan pou yo chanje, pou yo pentire imaj pa yo sou imaj pa m nan. Se sa wi l vle di la. Sa se nan, ou sonje m di w Bib la te gen anpil lòt liv yo retire nan yo. Sa se youn nan liv sa yo. Si w ka jwenn yon Apakofa oubyen yon 1611 King James lan, m pa konnen si w ka jwenn li an kreyòl. Men li di ke sa ke nan First Maccabee 3:48, moun sa yo ki te ba w, mete w nan esklav lan, yo chanje imaj Bondye pou imaj Bondye ka sanble avèk imaj yo. Sa vle di la pou yo ka jis mete w, non sèlman yo mete w nan physical esklav, yo mete w nan mental esklav. Pase lè w gade imaj sa, si w panse imaj sa se Bondye li ye, e sa se imaj pa yo li ye tou, sa vle di zidòl, w ap worship zidòl, w ap fè, Bondye te, dezyèm kòmandman Bondye, premye kòmandman Bondye di w se renmen Bondye avèk tout kè ou. Dezyèm kòmandman, piga w fè imaj, piga w fè imaj ou pou adore yo. Gade, yo ba w yon imaj moun ki te mete w nan esklav yo pou w adore, ou rele nèg sa Bondye, ou adore nèg sa pou yo ka esklavaj ou, nenpòt esklavaj, ni esklavaj fizikal, ni esklavaj mantal. Se sa wi, ki fè yo ba w imaj sa a. E Bib lan te gentan pale de sa nan Premye Makabi, chapit 3, 48. An nou kontinye. Wa panse ki youn nan yo ou panse ki vrèman imaj lan, si ke nou ta panse de yon imaj, paske kòmandman nimewo 2 an di nou pa sipoze fè imaj. Sonje sa. Bon, nan Revelasyon, Apokalips chapit 1, vèsè 14, nou te moutre nou talè an la, yo di nou je li, cheve li tankou se cheve mouton. Men cheve mouton, wi. Yo di nou Jezikri, cheve li tankou se cheve mouton. M pral li Bib lan pou nou tou, paske m te gentan pase sou li, wi. M te di nou, sa sonje nou te, nou twazyèm nan, m te di nou pou nou poze l pou nou al li de yo. Se la li ye, li make, li make cheve li nan, tankou se cheve mouton. Sa se Apokalips 1, 14. 1, 14. M pral li li la an anglè epi m ap eseye l an kreyòl. The head of the hair, his head and his hair were white like wool, as white as snow, and his eyes were as flame of fire. Ou tande m? And his feet like unto fine brass, as if they were burnt in a furnace, and his voice as the sound of many waters. Sa vle di la, sa l di w la, li di w ke, li di w cheve nan 14 lan, li di w tèt li, epi tou, ki cheve ki nan tèt li yo, yo blanch. Rezon ki fè tèt li blanch avèk cheve li blanch, tèt li espesyalman, se paske l gen limyè ladan, paske sa yon revelasyon Jan te wè li, ok? Li gen limyè ladan, paske rezon ki fè l gen limyè ladan, li blanch, se paske li pur, li pa gen peche nan li, ok? Sa se Yahawashai, pitit gason an, ou rele Yahshua, oubyen Jezikri an. Lè fini yo di w konsa ki cheve an tankou se mouton. Tekstra cheve an tankou se mouton. Se deskripsyon sa yo di w ke bon Jezi genyen. Ok? Lè fini yo di w konsa ke je l te wouj tankou se dife. Apre sa yo di w pye li, si w wè pye m, sa vle di la, menm koulè pye m, se menm koulè figi m, yo di w pye li tèlman nwa, tankou se yon bagay ou boule nan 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 chakòl, nan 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 chabon. Tèlman pye li nwa, li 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 te sanble bronze, tankou yon koulè penny konsa, ou koulè yon bagay konsa. Lè l fini, ou pran sa, ou mete l nan yon dife, ou boule l, se konsa ke koulè pye Jezikri sanble. Sa vle di la, si pye Jezikri nwè konsa, men li nwè konsa tou? Si ke l pa gen limyè nan figi l, paske figi l, ou konnen se la brin li ye, se la tèt li ye, mantal li ye, tèlman li, li, li gen pouvwa, li vin tounen blanch. Si ke li, li retire sa, w ap wè figi l se yon nèg nwè li ye tou. Paske pye li nwè. Epi cheve l tankou mouton. Ki moun nan lanati jodi an lè w ka gade ki gen cheve mouton, ki gen cheve rèd konsa, ki cheve ki kanpe, kanpe anwo nan syèl la dirèkteman? Ki nan de sa yo ou panse ki ki ta ki te sanble Bondye? M pral montre w yon bagay la. Bondye di w jan m panse se pa konsa w panse. Ok? Rezon an Bondye di w sa se paske ou menm w ap panse ke, e gade, ki diferan ki genyen si Bondye se lespri li ye? Non, Bondye di w jan m panse se pa konsa w panse. Bondye se nimewo 1, li lespri, li fizik tou. Li fizikal e li lespri ansanm. Ok? Sa se nimewo 1. Nimewo 2, li trè enpòtan paske ou pa ka di konsa ke jis, jis paske se yon imaj li ye, pa gen pwoblèm, depi, depi se an lespri, se, se an lespri w ap, w ap, w ap, w ap, w ap, w ap adore, ou pa gen pwoblèm. Non, non, non. Bondye di ou pa sipoze fè imaj ki pa sanble, ki sanble avèk ou. Yo fè imaj ki sanble avèk yo. Sa se yon blasphemy li ye, m pa konn di, m pa konn kòman m di sa an kreyòl. Ou tande m? Epi tou, nan Egzòd chapit 33, 20, li di konsa ke, And he said, Thy cast not ye my face, for there shall be no man see me. Bondye di, tèlman m gen pouvwa nan mwen, ou pa ka wè m non. Avèk Moyiz li t ap pale la, li di Moyiz, paske Moyiz te vle wè li, li di Moyiz ou pa ka wè m, si w wè m w ap mouri. Depi w wè figi m, that's it nèg, nèg sa a w ap mouri. M ap pran lespri an sou ou paske m twò, m gen twòp pouvwa. Sa fè Bondye pa menm jan avèk nou. E ou pa ka adore Bondye avèk yon imaj konsa. Imaj sa pa bon, se yon idolatry li ye, se zidòl li ye, w ap adore zidòl. Ou tande m? Nenpòt imaj ou fè, chandèl, w ap devan yo, w ap priye, sa se zidòl yo ye, sa se bagay w ap adore Satan. Ou pa sipoze fè bagay sa yo. Kounye a la, Bondye di nou tou nan Egzòd chapit 33, vèsè 21, The Lord said, Behold, there is a place by me, and thou shalt stand upon a rock. Nan 22, li di konsa, And it shall come to pass, sa vle di, let me finish first. While my glory passes by, that I will put thee in a cleft of the rock, and I will cover thee with my hand as I pass by. Bondye di, ok, m gade, m p ap kite w, ou pa ka wè figi m, si w wè figi m w ap mouri. So m pral mete w nan yon kote nan wòch lan la, pandan ke m ap pase, pandan m ap pase, m ap pase, w ap wè glory mwen, w ap wè bèl bagay mwen. Lè fini tou, pandan se tan, m ap pase nan, m ap mete w nan wòch lan pou w pa mouri, pou m ka pwoteje w, m ap mete men mwen pou kouvri ou, pou w pa mouri pandan m ap pase. Pase si ke nèg Moyiz sa, menm lè l te bon moun vrèman, li te gen bon kè Bondye te itilize l, si nèg sa wè figi Bondye la, l ap mouri. Ou tande m? Pase Bondye gen twòp pawa ladan. M pral montre w ki pawa ke Bondye ladan tou. Pawa Bondye a se yon pawa ki nwè li ye. Tout bagay Bondye fè, li fè nan darkness. Lè l jije, li jije nan darkness. Lè l kondane, l kondane nan darkness. Lè l soti, li soti nan darkness. Se yon nèg ki full avèk darkness. Pase li di, in the beginning, nan kòmansman, tè a te plen darkness. Lè w gade, ou wè ke darkness lan, se li reprezante Bondye. Lè Bondye di, ban m fè limyè, limyè a reprezante pitit li an, Yahawashi, ou tande m? Sa vle di yo toulede an gen anpil pouvwa. Youn gon pouvwa ki tèlman fò, se yon pouvwa nwè li ye, li kouvri tout latè a. Leswa, lè w gade nan syèl la, li nwè. Zetwal yo ap klere vrèman vre, men pa gen si pa gen zetwal, syèl la li kouvri avèk nwè. Ou tande m? Limyè a, se sun nan. Sa vle di la se pitit gason an. Solèy la ki li briye tankou pitit gason an briye a. Se yo de a ansanm, youn ki gen plis pouvwa, lòt la, li klere. Li klere pou lemonn e pou lanati, pou l ka ba yo direksyon. Se sa fè w wè tè a nan kòmansman, se li te kouvri avèk darkness, li te kouvri avèk fènwa. Fènwa se la, se ladan Bondye ye. Tè a, gade, Bondye di syèl la, anlè a, se, kòman di sa, pwojè mwen li ye, se throne mwen li ye, m pa konn kòman m di throne, tankou son kingdom li ye, se la m chita, anlè a, se la m chita, se li menm ki fòtay mwen, wi, se li menm ki fòtay mwen, tè a, se li menm ki footstool mwen, se li menm ki mete anba pye m. Lè w gade vrèman anlè a, syèl la, leswa, li plen bagay nwa, li plen darkness lan, darkness lan. Lè fini tou, lè w gade soil lan, sa vle di land lan, tè a, tè a nwè tou. Sa vle di ni anlè a, as above, so below, ni anlè a, ni anba, yo tout se pawa Bondye yo ye. On sèl diferan ki genyen vrèman, se Jezikri, li menm li vin limyè, paske Bondye te bay limyè pou l klere lamanite. Sa fè li menm, li, lè l te vini, se pa limyè, sa pa vle di se pa wouj konsa, non. Sa pa vle di, se sa, sa se pa limyè li ye, non. Sa se pa limyè li ye. Sa se yon bagay wouj ki pa genyen, ki pa genyen, ki pa genyen tè ladan. Li pa gen, li pa gen, li absan, it's absence, it is absence of the dirt, absence of the soil. Li, Bondye retire limyè a nan sa. Sa vle di Bondye retire bagay nwè a ki nan sa. Sa pa gen bagay nwè. Tout bagay nan linivè gen nwè ladan. Tout bagay nan linivè gen nwè ladan. Syèl la, leswa, plen nwè. Tè a, plen, plen nwè. Bondye, plen nwè. M pral montre w sa. Sa a pa gen nwè ladan. Lòm ki te fèt nan limaj avèk Bondye a, li plen nwè ladan tou. Doth not even thyself teach that if a man have long hair, it is a shame unto him? Premye Korentyen, Corinthians, chapit 11, vèsè 14, di nou konsa ke lè ke gason an fè avèk cheve long konsa, se yon bagay ki lèd li ye, se yon bagay ki pa bon. Gason pa sipoze gen cheve long. Rezon k fè gason pa gen sipoze gen cheve long, paske gason an, Bondye se li ki, Jezikri se li ki tèt gason an. Gason an pa bezwen gen cheve long. Cheve long lan se pou yon fanm li ye, paske fanm nan, se gason an ki mèt li, se li ki tèt li. Se gason an ki pou dirije fanm nan. So fanm nan, lè l gen cheve long lan, se yon bagay ki glorify Bondye li ye. Men si ke gason an gen cheve long, se yon bagay ki fè nèg la wont. Se sa wi, shame vle di wont. Al li vès sa pou wè, li di First Corinthians, chapit 11, vèsè 14 e 15. Si gen moun ki pale anglè, fè l di sa First Corinthians lan ye, silvouplè. Lòt leson, ma fè, ma eseye chache bay yo tout an kreyòl. Men m te vle fè sa vini vit pou nou, bon nou kontinye. Men Bondye di nou pa si, gason pa sipoze gen cheve long konsa. Sa se yon bagay ki fè l wont. E ok, an nou kontinye. Bon, vrèman vre, yo ban nou adorasyon sa pou nou ka adore nèg sa. Nan, li te viv nan listwa, li te viv nan 14, nan 1400, 1400 ane. E non li se Cheza Bòjè li te ye, se pitit on pop li te ye. Non li, nèg sa se yon nèg homosexual li te ye. Li te gen long cheve vrèman vre, sanble avèk yon fanm. Se vye imaj sa yo pran, yo pentire tankou se Jezikri pou yo ba ou pou adore. Ou tande? Eben, si w kontinye avèk adore imaj sa, zidòl sa, w ap pèdi, w ap mouri. W ap mouri. Bon, paske Bondye di, ou sipoze konn verite a, verite a ap libere w. Sa se nan, w ap jwenn sa nan Jan chapit 8, vèsè 32. Ou sipoze konn verite a, verite a ap libere w. Paske si w pa sèvi Bondye avèk verite e ou pa sèvi l avèk lespri, ou p ap sove. Verite an, se verite m ap ba ou an, se verite Bondye li menm dirèkteman ka ba ou. Si w pa sèvi Bondye avèk verite, ou p ap sove. Si w pa fè kòmandman yo, ou p ap sove. Se de bagay k ap sove w. Sèvi Bondye nan verite epi nan lespri, epi fè kòmandman sa a. Twa bagay sa yo dirèkteman. Nan Jan, chapit 4, vèsè 24, Bondye di, Bondye di se lespri li ye. Men nou te wè ke Bondye tou, li menm li lespri, men li toujou fizikal tou, paske nou wè li mache bò kote Moyiz, li mete Moyiz nan wòch la pou l pa touye Moyiz. Sa vle di la li fizikal, li ka pran nenpòt fòm, men li fizikal e li espri. Li di se nou, se pou nou woche li nan lespri epi nan verite. Se sa l di wi. Adore m nan lespri ni nan verite. Si se sa w ap adore, ou pa nan lespri, ou pa nan verite. W ap mouri. Li di w konsa tou nan Job 9, 24, Job chapit 9, vèsè 24. Li di w konsa, latè a te, m te bay tè a, m te bay moun ki wicked yo, moun ki lènmi ou yo, moun ki pa bon yo, se yo m ba yo latè a pou yo korije, pou yo kouvri latè a. Li di moun sa yo, yo kouvri figi jij mwen yo. Sa vle di la, Bondye gen yon jij si latè a, moun ki, moun ou wè ki sou latè a jodi a k ap kontwole latè a. Ki moun k ap kontwole latè a jodi a? Ki moun? Èske se moun ayisyen yo k ap kontwole latè a? Moun nwa yo? Oubyen èske se moun blanch yo, moun ki te mete w nan esklav yo k ap kontwole latè a? Moun sa yo k ap kontwole latè a jodi a, Bondye rele yo lènmi ou, Bondye rele, paske l te di ke nan Detewonòmi chapit 28, 68, li di w se, m pral vann ou nan men lènmi ou, ou p ap wè, ou p ap wè Izrayèl ankò, se mizè yo pral fè w pase, e yo pral bat ou, yo pral touye pitit ou, ou pral panse ke si l lajounen w ap panse ou ta renmen pou l leswa, si l leswa ou ta renmen pou l vin lajounen, se sa m pral fè w la. Li di m pral voye w, yo vann ou nan men zanmi, nan men lènmi ou. Moun sa yo, Bondye di yo kouvri tè a. Moun sa yo ki te vann ou an, Bondye di yo kouvri tè a. Se pa yo sèl ki te vann ou tou, lòt Ejipsyen yo, se yo ki Afriken jodi a, Afriken sa yo, yo te vann ou tou. Bondye rele yo wicked. Ban m di w, non sèlman anpil Ayisyen pral mouri, anpil Afriken pral mouri, moun blanch yo y ap mouri tout nèt ale. So, si w pa fè kòmandman Bondye, ou pa konn verite a, Ou toujou ap adore vye bagay zidòl sa yo. Ou toujou panse se voudiyizan ou ye. Nenpòt pwoblèm si ou genyen, ou pa kay doktè, se kay bòkò w ale, w ap mouri. W ap mouri, ni ou ni bòkò an ap mouri. Ou tande m? Si w panse se katolik ou ye, w ap mouri. Paske Bondye pa gen relijyon. Bondye sèlman sa l genyen, li ba ou, li ba ou kòmandman, li ba ou lwa. Ou tande? Li ba ou lwa. Ou di, oh non, se lwa Moyiz yo ye, lè Jezi vini, li te retire yo. Non, Jezi di konsa, gade, syèl la avèk tè a mèt pase, anyen nan lwa yo p ap pase. Nan Apokalips, m kwè se chapit 22, Bondye di konsa, 12 gate sa yo, moun sa yo pral rantre nan yo an pou 12 timoun Jakòb sa yo, se yo menm ki kenbe kòmandman an. Se yo menm ki pral rantre nan wayòm nan. Ou panse ou pral rantre nan wayòm nan avèk moso kochon nan men w? M ba w good luck. Ou tande m? Si w panse ou pral manje kribich nan wayòm nan, ou pral vin ak kribich ou bagay sal sa yo, kribich, lobster, kochon, ou pral manje bagay sa yo, pwason ki pa gen, ki pa gen kal sou yo, ou pral manje yo, ok, ou p ap rantre nan wayòm nan, w ap mouri. Bondye di w ke m bay latè an, M bay moun ki pa bon yo latè an, yo kouvri figi jij mwen yo. Non sèlman yo kouvri jij mwen yo, ki moun yo ye, ki kote yo ye, nan ou, ki moun ki kouvri tout, tout, tout latè a kounye a? Ki moun ki konn fè tout bagay, ki ap dirije tout bagay? Se pa Nasyonzini, se pa Ewopeyen yo. Eben, se pou nou pale verite. Si n ap pale verite, se pou nou pale verite, wi. Mwen, m kote w renmen la, se moun sa yo, se menm ki te nan sèkl mwen. M pa gen anyen de yo. Men mwen, m bezwen verite an, paske Bondye te ouvri je m, li ban m verite an. Kounye a m nan verite an. Se sa fè m ap pale sa avèk nou. Paske anpil bagay m li, ke moun blanch yo ekri, bagay sa yo, se Bondye ki fè m li yo, ki fè ki je m ouvri pou m wè verite a. Paske mwen se kretyanite m te ye tou. Bagay vye relijyon sa yo. Bondye pa t ban nou relijyon, li te ban nou lalwa, la loi de Moïse. Ok. Bon, m t ap gade toujou, m wè ke wayòm nan, li tonbe, nèg la ki te chita sou li, nèg granmoun depi lontan lontan an, rad ki te sou li an te blanch tankou se nyèj, epi cheve li tankou se pi mouton, pi woul, woul lan vle di mouton. Tankou se mouton. Se sa yo fè materyèl avè yo, rad yo fè avè yo, bagay sa yo. E twòn li, wayòm li tankou se yon dife, epi tou, li t ap, li tankou se yon wil ki t ap boule avèk dife. Se konsa, wi, woul lan, mouton an, m te di w lan, se konsa l sanble. Se konsa l sanble. Ou wè mouton sa? Mouton sa se yon mouton nwa l te ye, men apre yo kòmanse melanje avèk lòt mouton ki gen bèl, ki gen koulè mawon, li vin tounen blanch. Paske tout bagay nan lavi, tout zannimo yo, tout pyebwa yo, tout gen bagay ki rele mèlenen ladan, m pral pale de sa avè nou. Men pandansetan, m kenbe sijè an, sijè an de cheve mouton an, se cheve sa l ye. Se cheve natirèl sa ki kanpe dirèkteman nan syèl lan. Ki gen yon gwo fòs ladan. Se sa fè yo, epi Bondye di m t ap, ou te bèl, pitit li yo te tèlman bèl, e li pral fè yo gen skab. Li di li pral fè cheve yo pèdi. Menm lè w fè ke Ayisyèn yo pa ka grandi gwo cheve, men longè ankò, se paske sa te ekri nan chapit 28 Detewonòm an. Menm mache bwòdè an, ou wè Ayisyen yo konn ap fè gwo bwòdè, men mache, ap mache tankou se gwo kiki, gwo bwòdè, sa ekri tou. Bondye di m pral retire mache sa nan men w. You're twinkling, you're going and twinkling. Bondye di m pral retire bèl mache sa. Bondye di m pral retire l, se santi m pral ba ou pou li. Lè ke ou pa vle koute lwa mwen yo. Se sa fè nou sipoze al li Detewonòmi chapit 28 lan. Li trè enpòtan. Li trè enpòtan. Li trè enpòtan pou al li Detewonòmi chapit 28 pou mande n ki moun moun sa yo ye. Ki pa t koute Bondye. Ki moun malediksyon sa yo tonbe sou yo a? Al li pou wè. Bon, li di nou cheve l tankou se cheve mouton, e nou wè ke vrèman, fanm nwa a, nèg nwa a, ki soti nan latè an, li gen cheve menm jan avèk, tankou se yon pye bwa. Li resanble nati. Li tankou se yon pyebwa, li kanpe dirèkteman nan syèl la, tankou se antènè li, tankou se cheve mouton. Vrèman vre, gade pou wè sa. Cheve, tankou se cheve mouton. An? Kisa nan yo ki soti nan latè? Kisa nan yo? Kòman ou pral wè fiti ou si ke ou pa ka wè e ti lòt gason, lòt jenerasyon k ap vini yo, si ke ou pa ka wè sa m ap di w yo? Gade fòs nan cheve li. Gade sa Bondye di de cheve jòn sa a. I li Leviticus, Leviticus chapit 13, vèsè 30. Leviticus chapit 13, vèsè 30. M pral li sa pou nou. Leviticus chapit 13, vèsè 30. M pral di nou kisa li di, e nou ka li l tou, m pa konnen si l ap gen menm direksyon nan kreyòl la avèk nan anglè a. Mwen menm pa m nan di m, vèsè 30 nan, li di m ke, an kreyòl. M va eseye pou m ka ede nou avèk li. Li di ke, prèt yo, yo te wè yon maladi, yon plèg. Epi tou, lè moun yo vin kote yo, yo wè li, yo gade li, yo wè li vin pi, li anba po an. Sa vle di li vin deep, li vin fon anba po an, anba po moun nan. Lè fini, yo di li te gen yon cheve jòn ladan. Cheve jòn nan, li te mens, yon cheve mens, yon cheve jòn ladan. Lè prèt lan wè sa, li di moun nan pa clean. Moun nan gon disease. Sa vle di si w wè w gen cheve sa sou ou, ou pa clean. Cheve tenn, cheve jòn, li pa clean. Epi tou li di konsa ke cheve an chèch, li gon, li pa mouye, li chèch. Epi tankou son leprosy li ye, li son leprosy li ye, epi tou li sou chèt, li sou tèt moun nan, epi li nan beard moun nan. Depi ou wè cheve jòn sa, cheve tenn sa, cheve mens sa, cheve chèch sa, depi ou wè li sou tèt on moun, oubyen nan beard on, nan beard on moun, nan mouch, moustach on moun, moun nan pa clean, moun nan sou maladi, moun nan son disease li ye. Eben, se cheve sa ou adore. Se cheve sa ou fè timoun ou adore. Se bèl bagay, se li ou wè nan televizyon. Eben, Bondye pa di w moun ki wicked yo kouvri figi latè a. Se yo menm ou pral adore. Men cheve a ankò. Kisa nan yo sanble k soti nan tè a? Èske manmzèl soti nan tè? Oubyen manmzèl soti nan latè? Hum? Kisa nan yo ou panse ki Eve? Kisa nan yo ki reprezante Eve? Bondye di w moutre w kisa k te rive la. Li di konsa ke nan Numbers, Nimewo, chapit 12, vèsè 10, li di w kon ke nwaj lan depati, li soti sou tabènak lan. Epi lè gade, Meryem vin laprès. Rezon k fè Meryem vin laprès, sa ke Meryem nan se li ki te sè Moyiz. Lè Meryem te sè Moyiz, Moyiz, Moyiz te konn ap fè pale ak Bondye dirèkteman. Meryem di ke, o, Moyiz marye avèk yon fi ki afriken, wi la, yon Cushite, yon Ejipsyen ki, non, yon Cushite, se pa yon Ejipsyen, non, yon Cushite, yon moun ki soti Etiyopia yo konsa. Epi, fanm nan di konsa, Meryem di konsa, se sèl avèk, kòmsi se sèl avèk Moyiz Bondye pale, l ay pote plent pou Aaron, Meryem ni Aaron se frè avèk sè yo ye avèk Moyiz, y ay pale de, y ay pale de Moyiz. Men se manmzèl ki te kòmanse tripòt lan. Bondye fè l vin tounen white as snow. Bondye fè l vin tounen blanch tankou se nyèj. Se sa se yon curse li ye. Sa se yon malediksyon li ye. Bon, lè menm Aaron, lè Aaron gade, li wè ke, oh, Meryem vin lèprès, li vin tounen blanch, tankou se yon nyèj. Bondye, Aaron, kè Aaron fè l mal pou Meryem. Si Meryem vin tounen blanch tankou se nyèj, ki koulè l te ye avan sa? Ki koulè Meryem te ye avan sa? Si ke Meryem te vin tounen blanch tankou son nyèj, ki koulè w panse Meryem te ye? Poukisa Bondye ba l malediksyon sa? Poukisa yo rele sa leprosy? Poukisa? Èske m pa di w tout bagay nan lanati gen bagay nwè sa a? Bondye li menm se nan nwè li ye. latè a se nwè li ye, lesyèl la lè l anlè a, leswa se nwè li ye. Yon sèl bagay ki klere nou se solèy la, se limyè sa Bondye te kreye depi nan kòmansman, se Pitit Bondye an, se Yahawashai, non nou rele l Jezikri. Tout bagay nan lati gen koulè nan li. Èske sa natirèl? Li tèlman natirèl, li sèlman natirèl si ke ou pran yon lyon ki gen cheve ki pi mawon ke de sa yo, ou pran de, yon mèl, yon gason, yon fanm, ki yon ti jan pi mawon, ou mete yo ansanm, yo fon ti, yo fon mè, yo fon ti, yo fè de lyon. Epi de lyon sa yo vin gen yon koulè ki pi mawon. Lè yo vin pi mawon, ou mete yon la, ou mete yon avèk yon lòt ki gen yon bèl koulè mawon ankò, jiske ou rive nan nimewo blanch lan, jiske ou rive nan leopards lan. Men tout bagay nan natirèl an tou an tou gen koulè ladan. Pye bwa yo, solèy la, lè w wè solèy la koule vini sou yo, limyè pitit Bondye an, lè w wè limyè a kou vini sou yo, limyè sa nou bezwen pou ban nou vitamin D an, solèy sa a, li fè fèy yo vin vèt. Vèt lan se li ki rele melanin nan tou. Tout bagay gen melanin ladan. Ou wè sa? Sa pa gen melanin ladan. Kot melanin nan? Kot koulè an? Li pa gen koulè. Èske sa natirèl? Non. Menm doktè, lè w al kay doktè, yo di w gade se sa ki pi bon pou ou, ki pi bon benefis. Sa a se blanch yo fè l vin blanch. Men se koulè sa yo te ye dirèkteman. Se koulè sa l te ye. Yo blanch li, yo retire vitamin nan, yo ba w manje l. Men tout koulè diri yo, yo gen koulè. Tout bagay nan lanati gen koulè ladan. Tout bagay gen koulè nan yo. Tout bagay gen koulè. Ou pa wè bagay konsa. Bagay konsa pa natirèl. Ou tande m? Sa vle di la a, moun sa yo, yo di w bagay gen blanch sa yo, ba w yo pou yo adore yo, pou yo ka ba w esklav, pou yo ka ba w esklavaj. Ok? Gade, tout benediksyon Bondye te bay yo, bay Ebraham yo, apre sa li vin bay Isaac yo, li vin bay Jacob yo, se pitit Jacob yo, se 12 gate sa yo ki pral genyen yo. Gade sa Salomon di nou, li di w, My skin is black upon me, po mwen nwè sou mwen. Juda, li kriye, tout pòtay yo vin nwè. Juda, li nwè tou, li nwè tankou se latè a. Ou wè sa, unto the ground, li nwè tankou se latè a. Poze sa yo pou nou li yo. Bondye di nou ankò nan Egzodis chapit 4, 6, li di konsa, li di Moyiz, mete Moyiz, mete ponyèt ou andedan, andedan nan wòb ou non. Lè Moyiz mete ponyèt li nan andedan wòb li, ponyèt Moyiz vin tounen blanch. Si ke ponyèt Moyiz vin tounen blanch, ki koulè Moyiz te ye avan sa? What was his color? Was he already blanch? Ki koulè Moyiz te ye? Vrèman vre, lè Moyiz mete ponyèt li nan wòb li, lè l retire li, ponyèt li vin tounen blanch. Apre sa, l vin retire l, mete l back, li di w blanch lan se yon leprous, leprous, leprous. Tout bagay blanch se leprous. Leprous lan se yon bagay ki disease li ye. Se yon maladi li ye. Kounye a, lè Bondye vin mete men li nan ponyèt, nan wòb li ankò, ponyèt lan vin tounen nòmal. Ponyèt lan vin tounen nòmal ankò, menm jan avèk lòt koulè li lan. Nan Amòs chapit 9 vèsè 7, li di konsa, Èske se pa menm jan ak timoun Etyopyen yo ou ye de mwen? Se menm jan avèk pitit Etyopyen yo ou ye, timoun Izrayèl yo, timoun Jakòb yo, 12, 12 timoun Jakòb yo, tout timoun nan jerisans sa yo. Se menm jan ak timoun Etyopyen yo ye. Gade timoun Etyopyen yo, ki koulè yo ye la? Ou wè ki koulè yo ye? Ou wè ki jan yo ye? Si w melanje timoun sa yo, men timoun ayisyen yo, wi. Si w melanje timoun sa yo ansanm, èske w ka fè yon distinction, yon diferans, ki jan, ki sote, ki kote yo soti? Si w pran ti gason sa a avèk ti gason sa a, ou mete li nan gwoup sa a, èske w ka di kiyès yo ye? Bondye di, gade, pitit Izrayèl yo, se menm jan avèk timoun Etyopyen yo yo ye. Panse de sa m di w lan. Panse de sa m di w lan. Gade pou wè. Bagay m t ap pale de li an, m pral fini talè. Nou prèske fini. Nan lòt 2, nan lòt 3 a 5 minit yo, nou pral fini. Paske mwen, leson sa a, entwodiksyon leson sa a, l te twò, ap ale twò lwen. Bon, ban m pale nou bagay ki pi signifikan, bagay ki pi enpòtan, bagay ki pi gwo an, se bagay m t ap pale avèk nou ki rele melanin. Melanin nan se yon bagay ki nwè li ye, se darkness la m t ap pale avèk nou. Nan Jenèsis, nan Jenèz chapit 1 vèsè 1, Bondye di nou nan kòmansman li kreye tè a avèk syèl la. Li di w tè a pa t gen fòm sou li, pa t gen anyen ladan, se sèl nwè ki te sou tè a. Li di w li te kouvri tout nè, tout tè a nèt. Nwè sa a, se nan esans sa a Bondye soti. Li di w Lespri Bondye, se li menm ki ta kòmanse mache sou latè a, mache sou fas dlo an. Sa se gwosè Lespri Bondye an sa. Sa vle di Lespri Bondye toupatou. Pa gen kote w ye ke Lespri Bondye pa la. Ou tande m? Lè Egzòd, se sa fè w wè tou, lè Bondye kreye limyè a, li kreye solèy lan, li di, Let there be light. Sa vle di la, light sa a, pou l ka wè tout bagay nèt ale, de pitit li an tou, de Jezikri. Ou tande? Kounye a, Egzòd, li di nou nan chapit 10, vèsè 21, Bondye di Moyiz, Bondye di Moyiz, gade, mete men ou devan, anlè de syèl lan. Lè fini, lè Moyiz fè sa, paske se nan Ejip li te ye, li t ap batay avèk Fèwo, pou Fèwo ka kite pitit li yo ale, pitit Bondye yo ale. Bondye di, mete men ou bò kote syèl lan. Lè l mete men l bò kote syèl lan, ki sa l fè? Syèl la vin tounen nwè. Li kouvri, pa egzanp, nwè l vin tounen an, se yon nwè, se yon bagay pawa li ye. Bagay nwè sa, se avèk Bondye l dòmi, se nan Bondye li ye, se Bondye li ye. Ou konprann sa m ap di w lan? Sa vle di la, nwè sa a, non sèlman li fizikal, li espirityèl tou, paske non sèlman li vin tèlman nwè nan Ejip, nan Ejip, moun yo pa, moun yo wè li avèk zye yo, vizyèlman yo wè nwè an, darkness lan, fizikalman yo santi darkness lan, yo feel it. Ou konprann sa m di w lan? They feel it. Se sa Bib lan di nou wi. Bib lan di they may be felt. Yon bagay ou felt, sa vle di bagay ou santi l, ou ka manyen l. Ou konprann se bagay fizikal li ye. Se sa Bondye fè, se avèk bagay sa li fè. Se yon nèg nwè li ye. Se yon pouvwa li ye. Se yon nèg lè w wè l fache, l ap detwi tout bagay nan avèk yon, avèk, l ap bat zye l, plim, yon plim bat zye li, yon plim nan zye li ap touye w. Yon plim nan zye li, l ap bat, lè fini, yon plim ap soti nan zye l, l ap touye w, li tonbe sou ou, l ap touye w. Se konsa nèg sa ye. Se konsa pawa sa ye. Exodès chapit 20, vèsè 21, li di konsa, moun yo, yo kanpe pa dèyè. Moyiz, li kòmanse avanse. L avanse, lè l ap avanse, l antre nan bagay nwè sa a, kote Bondye te ye a. Ou wè sa? Moyiz draw near unto the thick darkness where God was. The darkness, the power, pouvwa Bondye an, se la wi Moyiz te rantre. Detewonòmi 4, 4, 11, li di konsa, li vini, li antre, li kanpe anba montay lan, epi montay lan te gen dife sou li. Dife sa se nan mitan syèl la, kòmsi li te ye. Li te plen darkness ladan, men darkness la ankò wi. Li te plen bagay nwè sa ladan. The clouds and the thick darkness, men thick darkness la wi. Sa vle di yon fon, yon bagay ki fon, ki nwè. Gade, tout bagay nwè sa se nan linivè an li ye. It covers the entire universe. You understand what I just said? Bagay nwè sa, li kouvri tout linivè lan. Li an syèl, li nan syèl la leswa, li an tè, li nan tè a, li nan soil lan. Ok? Li kouvri tout kote w ap pase, ni anlè, ni anba. Ok? Sa vle di li sou tèt ou anlè a, leswa, li anba pye ou tou, lajounen ni leswa. Melanin is a fundamental unit of the universe and it exists in four forms. Melanin nan, bagay nwè sa, li se li menm ki fondamantal nan bagay, nan tout bagay ki nan linivè an. Li egziste nan kat fòm. Fòm fizik, non, fòm kozmik, fòm planetary, sa vle di bagay ou wè nan syèl yo, planèt yo, tout plant ki nan kingdom yo, sa vle di la tout plant yo ou wè sou latè, tout pyebwa yo, m di w ke kòman ke yo fè vin vèt, se paske solèy la fè yo vin tounen, gen yon bagay ki itilize chlorophyll ki fè fèy pyebwa yo vin vèt, bagay sa, vèt koulè vèt sa, se menm nwa a, li jis vin vèt paske se solèy la li pran ki fè l vin vèt. Ou konprann? Si ke ou mete l nan yon kamera ki rele UV ray camera, w ap wè li nwè. Ou tande m? Lè ke ou retire solèy la, ou mete yon lens sou kamera a, li retire solèy la, limyè solèy la, tout tout vin tounen nwè nan Kyabra sa. Nan lòt leson an, petèt m ka montre nou sa. Epi tout zannimo yo, tout gen bagay nwè sa a sou li, nan yo, yo rele li melanin. Melanin nan, se yon bagay nwè li ye, paske se yon kimikal, yon estrikti kimikal li ye, li fè enèji pase nan kò moun nan. Se sa fè lè w ap gade football player nan Amerika yo, 75 pousan nan yo se Afriken Ameriken nwa yo ye, paske yo gen plis enèji, se bagay nwa sa ki nan san yo, ki nan kò yo, se avèk li yo fèt, yo plis, yo ka vole pi wo, tout boxer yo, boxer Muhammad Ali, kòman yo rele nouvo sa menm nan, jèn nan, sis, what's the name of that boxer? The short guy, the one, the most famous boxer we have today. The one who bite the one ear? Yeah, no, the other one, the one we have now, the one recent. I don't know. To be honest, I don't know. Mike Tyson. Okay, Mike Tyson. Tyson, the one who bite the ears. Yeah, but that's Tyson. We have Muhammad Ali, we have Mike Tyson, then we have another one. Sugar Ray. We have Sugar Ray. Then we have the one recently, 2018. He was fighting with a white guy from Ireland. I don't really keep, I don't really watch those things. Ok. So, anyway, sa m te vle di nou, se tout nèg nwè yo ki nan boxing yo, se nèg, ki se yo menm, depi moun sa yon bon kout pwen la, yo knock ou out, non sèl kout pwen yo knock ou out, paske se bagay melanin sa yo itilize, ki sou yo, ki fè yo fò, ki gen tout enèji sa, yo ka batay, yo ka kouri pi vit, yo ka jwe pi bon basketball, pi bon football, pi bon tenis. Se sa k fè, moun ki te mete w nan esklav yo rayi w paske yo konnen ke se nan tout sa ki nan kò w, se nan linivè li soti. Linivè, se nan lanati e linivè e se nan Bondye li soti. M gen anpil bagay m ta renmen esplike nou, men m pa vle pou sa vin pi long. M ap kòmanse, men gen yon videyo ki m te fè ki sou sa, ki sou YouTube, yo rele The Power of Melanin. The Power of Melanin. M te mete l, m pa wè l non la. Li rele The Power of Melanin. Li, se yon nèg blanch ki te fè l. Li esplike w tout bagay sa yo. Ki vle di sa melanin nan, melanin nan se li ki fè ke lè w gen kansè, kansè a disparèt paske melanin nan se li ki ba w fòs pou immune system ou fight pou yo destroy skin cancer an oubyen kansè an. So melanin sa, ou bezwen pou w pran li nan solèy lan tou paske se vitamin D ki ede w ki fè w kreye plis melanin. Sa vle di w toujou sipoze al nan solèy lan, ou tande m? Se pou toujou, ou pa bezwen pwoteje kò w non pou al nan solèy lan. Bagay sunscreen sa, se bagay moun blanch li ye. Paske ou menm se moun solèy ou ye, ou pa gen pwoblèm pou w al nan solèy la. Tout gran papa w yo se nan solèy yo te konn ap travay lè yo te nan esklav. Yo pa t gen sunscreen, ou tande m? Se sa fè lè w gade nan syèl la, w ap wè syèl la blanch pase avyon yo ap mete vye bagay, yon kim blanch nan syèl la ki expand, ki vin laji nan syèl la, pase bagay sa li bloke solèy la, yo pa vle. Si w jwenn solèy, si w ap manje manje vèt yo, tankou leti, bagay sa yo, lè fini w al nan solèy la, se bagay espirityèl yo w ap kòmanse avanse, w ka koute Bondye pi byen, tèt ou ap vin pi klè. Men si manje w plen pwazon ladan l, plen kemikal ladan, ou p ap ka fonksyone, w ap gen maladi, melanin ou ap destroy. Bon, an nou prèske fini de sa paske m pale twòp. Gade Ozeya chapit 5, vèsè 15. Bondye di, m ap retounen, ok, jiske ou gade kisa w te fè m ki mal lan. Paske w pa t koute kòmandman mwen yo, ou pa vle koute kòmandman mwen yo, m ap retounen jiske m p ap vini ankò jiske ou pa kòmanse chache figi mwen. Men, w ap chache figi m wi, ou mèt wè ou pa vle chache figi m, ou panse se voudiyizan ou ye, se katolik ou ye, se kretyen ou ye, se advantis ou ye, bagay sa yo, ou pa vle kenbe tout kòmandman yo, kòmandman fasil sa yo. Gade, m ap ale, m p ap retounen jiska w pa chache figi m. E pandan w ap mouri nan afliksyon ou yo, nan mizè ou yo, nan povete ou yo, se lè sa w pral kòmanse chache figi m. Gade yon earthquake ki te pase nan Ayiti. Gade jèn moun ki mouri nan la. Gade moun. Èske sa nòmal? Kilè w ap retounen? Kilè w ap retounen sou lalwa yo? Èske yo renmen tribilasyon konsa ki fè w pa vle sispann nan bagay bòkò sa yo, ap touye len, ap touye lòt, lè ap pran zam touye lòt? Pou nenpòt bagay ou rayi, ou rayi neighbor ou, men Bondye di w premye kòmandman, youn nan premye kòmandman yo tou se renmen, love thy neighbors as thyself. Renmen vwazin ou tankou se ou menm. Gade kisa w ap fè frè ak sè ou, kilè w ap sispann Ayisyen, kilè w ap sispann. W ap mouri, w ap mouri, Bondye ap jije w si w pa sispann. Ou tande? Se konnen w pa konnen ki moun ou ye. Ou pa vodouyizan, ou pa katolik, ou pa advantis, ou pa kretyen, ou pa sèvi bagay blanch sa ki te mete paran w yo nan esklav. Ecclesiastic di konsa ke nothing new under the sun. Moun sa ki te mete w nan esklav lan, se yo ki te mete w nan esklav avan de sa, wi. Bondye di w sa k te vini yo, sa k te fèt yo te gentan vini. Sa vle di ou te gentan leve deja, wi. Se moun sa yo ki te mete w nan esklav, wi. Se sa fè w kenbe kò w yo, ou kenbe rad Jezi sa a toujou konsa, ou kenbe nèg blanch sa a tankou se li menm ki Bondye w lan. Ebyen, lè w kenbe l konsa, w ap mouri. W ap mouri, ni ou ni menm l ap mouri. Se Satan li ye, paske Bondye di Satan kouvri tout figi. Jezi bagay sa a, se Satan li ye. Jezi blanch sa a, adorasyon blanch, nèg blanch sa a, chandèl sa yo, se Satan yo ye. Ou menm se Satan w ye tou, tout ou kenbe yo se Satan w ye. Si w pa vle retounen nan lwa Bondye yo, se Satan ou ye, w ap mouri avèk yo. Bondye di nan afliksyon ou, se lè sa w pral kòmanse, lè w jije w twòp, w ap kòmanse retounen pou vin chèche, pou vin rele sou li. Paske Bondye di, if my people who are called by my name shall humble themselves, I will turn their sin and I will heal their land. Kilè w ap chanje lide w pou rele Bondye, pou Bondye ka ede peyi an? Humble themselves and pray and turn away from their wicked ways. Si w pa vire figi w, turn away from your wickedness. Bondye p ap koute w non. Li p ap ede tè ou non. Si w pa vire figi w nan peche sa yo. Bondye di li p ap ede peyi w. Li p ap ede peyi w. Bondye di, tèlman l renmen w, li di, gade non. Romans chapit 2, vèsè 9. Tribulation and anguish upon every soul of the man that doeth evil. To the Jews first. Ki moun ou panse l ap pale de li la? Bondye di w konsa, tribilasyon, mizè ap vini sou moun ki fè mal yo. Men, y ap vini sou Jwif lan first. Sou Ebre an first. De ki moun ou panse l ap pale la? Ki moun ou panse ki Ebre an? Ki moun k ap pran plis mizè nan lanati an kounye a? Ki moun k ap pran plis mizè? Gade, ou mèt pa konnen sa, tout Ameriken yo toujou ap pale de ou, se ou k pi pòv nan tout hemisphere an. Se ou k pi pòv. Rezon fè w pi pòv, se pitit, se Bondye chwazi w pou yon pozisyon espesyal, ou pa vle retounen lalwa yo. Sispann manje vye kochon sa. Kochon sa se white man nan ki te mennen l sou Ayiti. Ayiti pa t gen kochon. Sispann manje kribich. Sispann manje lobster sa yo, bagay sa yo pa manje yo, manje yo yo ye. Lobster an avèk kribich yo, avèk krab yo, se yo menm ki clean anba, kòman di, anba lanmè a, wi. Wi, se menm ki filter lanmè a, wi. Se menm ki clean tout bagay ki tonbe. Ou konnen lè moun mouri, li tonbe nan bato, li mouri, lè fini, kò li detwi, li tonbe anba lanmè a. Krab sa yo, sirik sa yo, kribich sa yo, epi lobster sa yo, se yo menm ki filter lanmè a, wi. Tankou se yon vacuum yo ye pou yo clean lanmè a, wi. Se bagay sa yo w ap manje la, wi. Vye kochon sa a wè la, nenpòt bagay ou bay l ap manje, wi. Si w touye moun ou bay kochon an, ou mete l devan kochon an, kochon an ap manje l, wi. Lè Bondye t ap chaze, lè Jezi t ap chache, retire demon yo, se nan kochon li te voye yo, wi. Menm kochon yo kouri wi, yo pat vle demon, yo pat vle demon yo, yo kouri. Se kochon sa, se bagay sa k ap touye w lan wi, se bagay sal sa wi. E moun ki te mete w nan esklav yo, yo konnen sa, se sa fè yo pote kochon ba ou. Poukisa w panse yo pote kochon ba ou? Poukisa se pa kabrit yo te pote ba ou? Non, ou chita la w ap touye, len ap touye lòt, ou wè zanmi w gen yon ti biznis, w al touye l pou biznis lan. Bondye di konsa nan Sòm chapit 147, Sòm 147, chapit 20, Bondye di konsa, m pa gen biznis, m pa gen travay avèk lòt nasyon, yo pa konn jijman mwen yo, se ou menm ki konn jijman mwen yo. Li di se ou menm ki konn jijman mwen yo, wi. Moun Bondye renmen yo, se li li jije plis, wi. Moun sa yo Bondye renmen yo, moun ki pitit li yo, moun li chwazi yo, se li menm li jije plis. Ou tande m? Se li menm li, yo menm li plis jije. Ebyen sa m t ap di w la, yon sèl bagay m ta kite w avèk li, m gade si m ka jwenn li pou ou, paske relijyon sa a, se li menm k ap deceive w, se li k ap fè w pèdi, se li k ap, se imaj sa yo, se yo k ap fè w pèdi imaj Jezikri blanch sa a, ki nan wòl lakay ou an, ki timoun yo ap wè yo, w ap detwi timoun nan, psychologically w ap detwi timoun nan, l ap panse se imaj sa ki gen plis enpòtan, epoutan timoun nan se yon powerful timoun li ye. Humm Bondye se sèl Israël li renmen wi. M ap kite w avèk vès sa yo w ap wè. Matthew 15, 25 Jezi di m pa t vini pou lòt moun se sèl pou Israël m te vini, pou kay Israël la sèlman m te vini. Sòm 147 vèsè 19 li di ke pawòl mwen se nan Jakòb li ye. Wa sonje Jakòb se li menm ki Izrayèl tou, se li ki 12 trib de Izrayèl lan. Li di se moun sa yo, se yo, pawòl mwen yo, stati mwen yo, se li menm, se Jakòb ki konnen. Se moun sa yo m bay pawòl mwen. Moun legliz sa yo, moun relijyon sa yo k ap ba w vye pawòl yo, yo pa konnen yo paske se esklav yo te ye, lè ke yo te esklav, yo te pran langaj yo, yo te pran opòtinite yo pou yo li, pou yo ekri. Kounye a la, lè ke yo vin delivre nan soti nan esklav anba Tousen avèk Desalin, moun sa yo, se moun blanch sa yo ki te mete yo nan esklav, se moun blanch, moun Frans sa yo k ap ba yo edikasyon. Ki edikasyon ke lènmi w ka ba ou? W ap bwè wonm avèk yo, w ap adore yo. Ki edikasyon y ap ba ou? Ou panse yo renmen yo renmen w? Yo te mete w nan esklav, wi. Lè w fè, lè w li Detewonòmi 28, 68 lan, li di w se lènmi w yo ye, wi, moun sa yo moun sa yo k t ap pran w nan. Epi Bondye di w sonje tou, moun ki te pran w kaptif yo, moun ki te mete w nan esklav yo, ou pral mete yo nan esklav. De ki moun Bondye ap pale? Hum? Gade, Sòm 78, vèsè 5 di w konsa ke testimony Jakòb lan, li apòte lan, lwa Izrayèl lan, tout kòmandman yo, se timoun Izrayèl yo sèlman k ap konnen yo. Ou leve nan yon jenerasyon kounye a ke nan Book of Isaiah, m kwè se 49, li di ke dry bone yo te pral kòmanse leve. Pawòl sa w ap koute an la, se pawòl dry bone yo k ap kòmanse leve. Ou pral wè anpil Ayisyen ap kòmanse reveye. Yo pral kòmanse konn ki jan de moun yo ye. Yo pral kòmanse retounen sou lalwa Moyiz lan. Se lè sa a ou pral wè tout moun ki te mete w nan esklav yo pral kòmanse desann. Paske Izrayèl se li menm ki tèt lan. Jentail yo se li menm, se yo menm ki pye an. Ou pa ka gen de tèt. Tout tan ke moun lènmi ou yo ap kontwole latè an, ou, tout tan w ap manje kochon sa yo, se tout tan y ap kontwole latè an. Yo p ap janm, yo p ap janm, mizè ou p ap janm sispann si w pa retounen sou lalwa yo. M di w Jezi di ke syèl la avèk tè a ap pase, anyen nan lalwa p ap janm sispann, p ap janm pase. W ap gade Revelasyon chapit 7 vèsè 4 lan. W ap wè ke m t ap pale w de number 12, miltipliye pa 12 lan, 144 yo ki pral gen super power yo, ou pral wè sa nan Revelasyon chapit 7 vèsè 4, Revelasyon chapit 21 vèsè 12. Te gen yon great wall, ou ap wè 12 gate sa yo, se 12 pòtay sa yo, se pou pòtay, pou 12 pitit Izrayèl yo. W ap wè Amos 3, 2, li di ke tout nasyon ki te nan fanmi sou tè an, se sèl Izrayèl m konnen. Non, ban m di nou, li di ke Izrayèl, wi, se sèl Izrayèl mwen konnen. Tout fanmi yo ki sou latè an, se sèl Izrayèl m konnen. Se li menm ke m pral punish, se li menm m pral disipline. Si w gen yon vwazin, vwazin nan gen yon pitit, ou jwenn pitit gason w lan avèk pitit gason vwazin nan, yo touye yon zannimo, yo pa t sipoze fè sa. Ki moun w ap pini avan? A pitit pa w lan, ou pral pran pou pini avan. Premye sa w ap fè, w ap pran ti gason w lan, w ap pran l pa zòrèy li. Lè w fin korije l, petèt ou ka korije pitit vwazin ou an. Se sa w pral fè. Se menm bagay li, Amòs 3, nimewo 3, 3, chapit 3, vès 2 an di w. Li di w, se ou menm Bondye chwazi, se sa fè w l ap pini w konsa. Bib lan di, dènye an, se li k pral vin premye an. Ayiti, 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 se dènye ou ye.